Salut tout moun, mwen se Ronald Tima e mwen gen bon nouvèl pou nou menm. Jis pran yon ti tan, tande m, mwen gen bon nouvèl pou nou menm. E mwen se yon mortgage loan originator, mwen se yon real estate agent. Donk ou menm ki ta renmen achte yon kay, ki ta renmen vann yon kay, ki ta renmen refinanse yon kay, ki ta renmen pran kòb sou kay la pou kapab achte yon lòt kay, ki ta renmen pran equity sou kay la pou achte yon lòt kay, mete kay sa nan Section 8, mete kay sa nan lwaye, mete kay sa nan, you know, fè Airbnb ladann. Donk Ronald Tima, ebyen mwen la, mwen kapab ede w. Now, pou ou menm ki ta renmen achte yon kay, ki pa konn kòman pou kòmanse, kisa w dwe fè, ebyen se rele Ronald Tima nan Nexa Mortgage, ebyen mwen menm m ap kapab ede w de tranzaksyon sa. E ou menm ki gen pwoblèm pou ou ta renmen jwenn yon you know, assistant down payment, gen moun ki gen pwoblèm pou yo jwenn down payment assistant, yo pa konn kisa pou yo fè, ebyen nou genyen lenders ki kapab ede avèk sa. Donk sèlman sa ou dwe fè, se rele Ronald Tima epi mwen menm m ap kapab ede w de sa, m ap kapab ede w e pou kapab akonpli e misyon sa, objektif, vizyon sa oubyen plan sa ke ou menm ou genyen pou ta kapab achte yon kay. Si w bezwen jwenn èd down payment assistant, ebyen Ronald Tima rele m, mwen menm m ap kapab chita pale ansanm avèk ou. Donk mwen sèlman lisans nan Florid lan, nan eta Florid lan, e mwen kapab ede ou. Donk ankò, e pran telefòn sa, kenbe l, ale nan www.timamortgage.com epi la w ap jwenn anpil enfòmasyon epi mwen menm mwen kapab ede w pou w kapab achte kay pa w la oubyen vann kay pa w la, refinanse kay pa w la. Imajine w kounye a w ap peye yon chanm kay kounye a nan kenenpòt 1500, 1600 dola pou yon sèl chanm kay. Donk kay, chanm kay p ap desann, se moute chanm kay ap moute plis. Oubyen yon apatman 2 chanm e 2 twalèt ap koute prèske 2500, 600, gen moun k ap peye kenenpòt 3000 dola e pou apatman. Sa vle di ki plis ke yon mortgage toujou. Donk ou te, depi ou kapab lwe, ebyen gen fason ou kapab chèche pou kapab achte yon kay. Donk imajine ou si fè, si ou fè, e ann di ou rete nan yon kay, donk pandan, you know, ou rete nan yon kay pandan 5 an, konbyen kòb w ap depanse ladann, si pran 1000 e 2500 dola epi miltipliye pou mwa, pou 12 mwa pou wè konbyen kòb ke ou peye, epi miltipliye l pa 5 an ankò pou wè konbyen kòb ke ou bay, konbyen kòb ke ou depanse. Ebyen sa ke ou dwe fè, se rele Ronald Tima e mwen menm m ap chita pou m ede w. Donk si ou gen pwoblèm nan kredi a, donk se yon pwoblèm kredi a ye, ebyen fè m konnen, rele m pou m konnen kòman nou kapab prepare kò nou kapab ede w avèk sa. Donk si ou gen plan pou achte kay la, ou ta renmen achte kay la, oubyen ou ta renmen vann yon kay, ou ta renmen pran kòb sou kay la pou envesti, fè yon lòt bagay avèk kòb la, oubyen achte yon lòt dezyèm kay, mete kay sa nan lwaye oubyen nan bay Section 8. Donk Ronald Tima, mwen menm mwen la, mwen kapab ede w. Pran telefòn mwen, e al nan website la, Ronald Tima ap ede w akonpli misyon sa a. E donk ankò, e mèsi avèk tout moun ki te pran le soin pou kapab tande mwen. Donk voye videyo a bay kèk zanmi, bay kèk fanmi, epi voye enfòmasyon, e kèlkeswa kesyon ke ou genyen, e depi m kapab reponn ou, m ap reponn ou. Si m pa gen repons lan tou, m ap jis chèche enfòmasyon m ba ou, paske, ey, tout moun pa konnen tout bagay ki egziste, men n ap di ou laverite, n ap di sa ke ou dwe konnen, pa sa ou vle tande. Sa ke ou dwe konnen, enfòmasyon ke ou dwe konnen ki ap bon pou ou menm e ki ap bon pou fanmi ou. Donk, ankò mèsi avèk tout moun ki t ap gade Ronald Tima, yon mortgage loan originator e osi yon real estate agent nan mortgage loan originator nan Nexa Mortgage, epi yon real estate agent nan Exit Realty Premier Elite. Mèsi. www.timamortgage, e odela, epi lè w parèt la, telefòn mwen anlè a la, sa e telefòn mwen, ou kapab ale nan telefòn nan la, ou kapab make apply, I mean, kote ki, you know, pa apply lan la, oubyen ou gen dwa apply la, e ou aplike la, donk chaje pwogram, e VA, FHA, VA, conventional, USDA, 15 loan, you know, mortgage, et cetera, jumbo, tout kalite, e donk w ap jwenn la. Donk, mezanmi, nou gen plis ke 200 konbyen lenders ki gen diferan pwogram ke ou kapab aplike e pou yo menm, e, I mean, you know, plis ke 200 konbyen lenders ke nou genyen, diferan pwogram. Si w bezwen asiste avèk down payment, e donk, e fè nou konnen, epi nou pou nou gade kòman nou kapab ede ou. Si ou menm ou poko prè, men ou bezwen prepare ou nan, you know, nan 2, 3, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, epi ou kapab fè sa, ok? Donk, lè w fin klike, lè w fin klike la, lè w fin klike, epi sèl sa ou dwe fè, ou ale kote make create an account, epi ou create an account, ou mete non, telefòn ou, etc. Ou kreye yon password, login, epi ou register. Donk la, m ap gen telefòn ou, m ap gen email address ou, epi nou kapab toujou rete an kontak ansanm avèk ou. Trè, trè, trè fasil, li pa konplike, trè, trè, trè fasil. Sèl sa ke ou dwe pou fè, ale nan website lan, ou kapab rele m, ou kapab voye email ban mwen, ou kapab voye text ban mwen, and then m kapab ede w. Mezanmi, pa bliye mwen, m se yon mortgage loan originator, osi mwen se yon real estate agent. Sa vle di, kèlkeswa jan w vini an, mwen menm mwen kapab ede w nan sa. Donk, pa bliye fè sa, rele m, text mwen sou Facebook, sou WhatsApp, internet, WhatsApp, kòman bagay la rele ankò a, Instagram, TikTok, etc. So, ou kapab jwenn mwen. Thank you. God bless.